k ap pase la a. Enben, mwen menm m te vle di nou jodi a ke tout bagay pral mache. Tout bagay pral mache, yo pral ouvri anpil fabrik lan peyi a pou tout moun. Mwen byen kontan m fè ti pale sa avè nou, m pa vle fè anpil tan avèk nou, m pral ba nou de ti bagay chak jou de tanzantan, m ap ba nou, nou aprann tou ke Digicel, blan yo achte Digicel, blan achte Digicel, Epi, bon, nou wè atik k ap sot sou Natcom tou. Epi tout bank sa yo wè la a ki ann Ayiti a, tout pral, yo pral pran yo tou wi. Yo pral pran yo pou ilegalite. Blan te konnen yo t ap fè ilegalite, men blan kite yo fè li. Ou konprann, gen de bank ki deja an fayit, kankou BUH, lòt, gen anpil moun ki an fayit, ou poko menm konnen. Alò, anpil verite pral sot deyò. Fò nou soyez patients, paske.